Si popilasyon vin chache m, m p ap di popilasyon non. Muscadin p ap ka al reprezante nou paske l pa ka al pale. M mande padon. Paske m te mal di l. Kisa m te dwe di? Komisè Muscadin pa pale aucune langue vivante sur terre. Li pa pale ni kreyòl, ni fransè, ni angle. So, ou mande ki lang Trump pale, Trump pale angle, of course, Trump pale angle, paske se lang ni. Muscadin pa pale kreyòl, non. Mezanmi, bon, manje sa, bon, ti sa la, yo al di gade ta rad madanm nan. Bagay, m sot fè m t ap kriye epi. Muscadin pa pale aucune langue vivante sur terre. Ni kreyòl, ni angle, ni angle. Komisè Muscadin se lè l ap pale, se rape l rape. Nou tout nou konn sa deja. Komisè a tout li menm, li t ap touye moun. Li t ap pete fyèl moun. Pou sa w renmen l lan, se paske l toujou abitye pete fyèl bandi. Men kite m fè w konnen gen yon pakèt inosan k toujou pase nan pami bandi. Kite m di w, ou toujou di l, komisè Muscadin se yon bon moun, se paske pa gen lalwa an Ayiti, l fè pwòp lalwa pa l. Advienne que pourra. Dayè, demen, jodi a m pa komisè gouvènman. Demen maten, ou pa konn sa m ka ye nan peyi a. M p ap di non. Paske m renmen peyi m. Donk, si gen eleksyon, yo vin chèche w kòm prezidan, ou pa ka refize. Paske se yo. Yo, men jamè m p ap pot tèt mwen ale. Bonswa tout zanmi e fanmi. Nou wè mwen te kite zafè parèt sou entènèt la, men mwen tounen depi yon moun touche komisè Jean Ernest Muscadin. Sa mwen pral di a, m ap di li an kreyòl pou tout kominote ayisyèn yo epi mwen pral tradui l an espanyòl e an anglè pou lemond entènasyonal la kòmanse respekte komisè Jean Ernest Muscadin. Mwen renmen komisè Jean Ernest Muscadin paske li pa yon blofè, li pa jwe ak gang ak moun k ap fè fwod nan gouvènman Ayiti a. Mwen konprann ti koze ak Lynn te di ke komisè Muscadin pa gen lang pou l vin yon prezidan, ni edikasyon. Mwen vle di komisè Muscadin pa pè e m deja konnen li pa pè. Tout moun ki te nan gouvènman Ayiti a, yo te travèse nan entènasyonal la pou y al pale gwo fransè, men youn nan yo pa fè menm 10 pousan nan sa komisè Muscadin fè pou Ayiti. Bon, petèt Jovenel. Si gen yon kwen nan peyi Ayiti kote yon envestisè te ka ateri kounyela, se nan sid Ayiti. Se gras a komisè Muscadin. Bon, bon m di tout non an, Jean Ernest Muscadin. Aplodi pou Jean Ernest Muscadin silvouplè. Mwen vle di komisè Muscadin, gen anpil teknoloji pou tradui de yon lang a yon lòt nan moman n ap pale la. Sepandan, pou fè l pi pèsonèl, li gen dwa chwazi yon moun pou tradui pou li, pou ekri dyalòg pou li, fè dyalòg la parèt jan l vle l la. E mwen menm k ap pale a, mwen pale espanyòl mwen kouraman, mwen pale anglè m kouraman, mwen pale kreyòl mwen kouraman e mwen pale fransè entèmedyè, paske m pa pale l menm jan avèk yon ti fransè. Si komisè Muscadin vle prezidan, mwen ta prefere travay avè l paske mwen fè l konfyans. Li pral fè sa li te di epi li pral di sa l vle fè. Se pa yon blofè. Alò, yon moun konsa, se avè l mwen kapab sèvi. Mwen apresye l e mwen la a la disponiblite pou li nenpòt lè l vle a. E se pa yon nèg ki dè manje mwen ye, m ka manje gras a Dye. Dayè w wè kote m rive, se mwen k te fè rekòmandasyon devan Elon Musk pou voye entènèt Starlink an Ayiti. Gen anpil bagay toujou nou ka fè. Voy a traducir en español para que el mundo internacional aprenda del comisario Jean Ernest Muscadin. A mí me gusta el comisario Jean Ernest Muscadin porque no es un farsante. No se asocia con las pandillas ni con los estafadores del gobierno haitiano. Entiendo que Ti-Koze Aklin dijo que el comisario Muscadin no tiene la elocuencia ni la educación de un presidente. Quiero decirle al comisario Muscadin que no tenga miedo. Y yo veo que él no tiene miedo. Todos los que estuvieron en el gobierno haitiano viajaron al extranjero para hablar muy bien francés, pero ninguno de ellos, además de Jovenel, no hizo ni 10% lo que comisario Muscadin ha hecho por Haití. Quiero decirle al comisario Muscadin que existe tecnología para traducir de un idioma a otro. Sin embargo, para que sea más personal, hablo inglés con fluidez, español con fluidez, francés intermedio y criollo haitiano con fluidez. Si el comisario Muscadin quiere ser presidente, preferiría trabajar con él porque confío en él que cumplirá su palabra y hará lo que dice. Entonces, no estoy buscando un trabajo para comer porque yo puedo comer. Además de eso, yo soy la persona que mandó la recomendación de Elon Musk para la internet Starlink en Haití. Entonces, podemos hacer más que eso juntos. I will translate this in English for everyone to start learning about Commissary Jean Ernest Muscadin. I love Commissary Jean Ernest Muscadin in the south of Haiti because he is not a bluffer. He does not play with gangs and Haitian government fraudsters. I understand that Tikoze Aklin said Commissary Muscadin does not have the language of a president nor the education. I want to tell the Commissary Muscadin, do not be afraid, and I know he is not afraid for the fact. All the people who have been in the government of Haiti went internationally to speak French, but neither one of them, other than Jovenel, have accomplished not 10% of what Muscadin has done for Haiti, especially the south side of Haiti. I want to tell Commissary Muscadin that there is technology to translate from one language to the other. However, to make it more personal, I speak fluent English, fluent Spanish, intermediate French, fluent Creole. If Commissary Muscadin wants to be president, I would prefer working with him because I trust him. I will help him to translate, write dialogues, and whatsoever. I'm not looking for a job to get food because, thanks be to God, I have enough to eat. Mèsi tout moun. Gracias a todos. Thank you very much. Donc, à la prochaine. Love you all.